Pa manyen m, pa manyen m. Tanpri, aksepte m non. Aksepte m non, Manno, padon. Manno, padon, pa vin, m vle w retounen ak tout pitan m la pou vin jwenn mwen. M p ap tounen. M vle w retounen. M p ap tounen. Leve non, cheri, pa ret ajenou. Men kè di w. Kijan w wè, si l mande w padon, kijan w wè, kijan w wè e, kijan w, ki, èske, èske w ap ka padone pou w kapab pran, e, tounen nan kay la oubyen pran manman pitit ou bak? Non, m p ap fè sa menm, paske menm lè ke li t aksepte li, m p ap ka fè sa. Paske si tout fwa li mete m deyò. M pa t ap janm ka fè sa, paske li te mete m deyò. Mesye a prèske touye m lakay la. Men li di si li pa touye m, l ap ba tèt li pwazon. M mande w padon, m mande w pou tande, pou konn padone. M tèt chaje. Waw. Kay lan. Mezanmi. M p ap janm ka tounen paske se pou dyaspora ou te arive mete m deyò, ou te mete m deyò pou dyaspora, se pou oblije pran dyaspora, ou rele moun nan ke li pa te dyaspora kounye a pou pran l. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen ankò. Se tounen ou pa nan tounen. Woy, non, pa, non, medam nan vle met ajenou, pa met ajenou. Pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Pa met ajenou, pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Non, pa met ajenou, leve, leve. Li p ap fè sa ankò. Leve, pa met ajenou, madam. Mwen lakay la, menm manje m pa ka manje, m pa ka dòmi lakay la non. Pou sèl pitit sa. Wa degaje w paske se ou ki te fè, se ou ki te mete e papa pitan m deyò ak e tout pitan m lan m pa ka wè yo. Se ou menm k ap degaje w pou fè yo retounen vin jwenn mwen. Paske m bezwen yo. M p ap deplase la san m pa jwenn papa pitan m ak e tout pitan m pou m rekonsilye. Men se ou ki fè m pa, se ou ki fè m pa ka wè yo. M pa ka viv san yo. M pa ka viv san yo, se ou ki fè m pa ka wè yo. Depi ou fè m pa ka, ou fè m pa ka jwenn yo, m ap touye tèt mwen sou kontò. W ap touye tèt ou? Se ou ki koz. Se ou ki koz paske se ou ki te meprize nou. Se ou ki te meprize papa pitan m nan, ou te mete l deyò ak pitit la. Se ou ki koz w a degaje w jan w vle a. Ou ban m pitan m ak tout papa pitan m nan e m p ap dòmi aswè a pou w pa ban m yo. Mezanmi. Ou pa fè yo aksepte. Medam nan ap kriye mesye tèt chaje bagay la cho la wi. Pase m anvi yo anpil m bezwen. Tonton Dezirab bagay la cho la wi tonton Dezirab. M anvi retounen ak papa pitan m. Se ke misye se yon viktim nan sans nou ka di l se yon viktim nan pase manman madanm misye mete l deyò pou yon lòt gason e kounye a misye twouve l nan yon sitiyasyon kote l te oblije pran pitit la l ap dòmi nan bwa bon se misye a Bondye ki konn kote timoun nan t ap dòmi. Oh tonton Dezirab Tonton Dezirab yo soufri tonton Dezirab Tonton Dezirab sèlman di moun anba live la èske yo te wè imilyasyon misye te pran tout moun wèl wi tonton Dezirab si w wè nou gen 8000 nou gen 8000 moun kanpe la nou gen 2300 moun sou titòk se moun yo ki wè mizè wi tonton Dezirab mande tout moun anba live la si yo te wè imilyasyon bagay la gaye sou tout rezo a tonton Dezirab. Waw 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 E mwen menm sa m ka di nan kès sa Mackenson e antanke yon papa misye son papa pitit bon misye ki di w pa vle misye fè pitit avèk pitit e manman ti dam nan e m kwè ke Bondye ap pale nan kè misye e pase manman fon jès. Èske w panse talè èske w panse Bondye ap pale nan kè w pou ta tounen? Non li pa pale menm lè bon paske son kè fò Bondye lonje kè ak mwen paske m pap ka tounen paske dèske se sèy fè m Pi la rive, pi rive mete m deyò a 10 è di swa. Menm lè ke mizè m konnen m pase, m mache dòmi nan dèyè kwizin a moun. E pa pitan m ou ye, e pa mwen dirèkteman ki te koz, se manman m ki te koz, li te renmen lajan. Se lajan li renmen ki fè li te aksepte, li dakò, li te di m konsa, oh wi, li aksepte. Li di w, manman w te di w si w pa dakò l ap mete w deyò? Wi, li di si m pa dakò l ap mete m deyò lakay la. L ap mete m deyò lakay la, oh degaje m pou m dakò pou li jwenn, pou li jwenn e bakòp anba dyaspora a. Se sa li te di m. W ap aksepte m pase timoun nan se nou de a pou ki fè avni wi. Se lè fini se ou ki te premye papa menaj m se ou ki pa se premye papa pitan m ou pa Men èske ou menm avèk dyaspora nou te gentan pase kèk moman ansanm? Non nou pa pase kèk moman non. Hein, sa w di hein? E pa vre, e pa vre se sa sa vle di, e pa vre. Se defann kounya sa vle di l ap defann, l ap defann yo, e pa vre. Sa vle di se manman an pi la rive, pi mete m deyò a 10 è di swa. 10 è di swa? Wi, mete m deyò. Woy, madam, madam talè, madam, ou mete misye deyò a 10 è di swa? E pa, e pa, e pa, madam, sispann. Dyaspora ki pran tèt an. Dyaspora ki te kontwole w? M di pitan m mande l padon. Ban m poze yon kesyon, madam, ban m poze yon kesyon. Madam, ban m poze yon kesyon. Èske w te mete, tande, tande, tande. Èske w te mete l deyò a 10 è di swa vre? E pa sa, e pa sa m di w. E pa sa m di w. Wi ou non? Èske w te mete l deyò a 10 è di swa? Wi. Wi. 10 è di swa. Wi. Avèk yon bebe nan men l. Dyaspora se li ki te retire nan mwen m pran tèt anm. Dyaspora te retire nan men w? Pawòl, wi. Kouman dyaspora retire nan men w? T ap ban m pawòl di li te ka ede m paske m wè m pa kapab. Li di l ap fè kay pou manman m paske nou rete nan yon vye kay nou pa gen kay pou nou rete tou li di l ap fè kay mete m ò l ap fè m pati ò lè sa manman m ap pi alèz kounya l ap ba manman m koze tou l ap ban m koze. Men manzè pa paske manzè te dakò pou yo te pase moman non paske pa paske manzè te dakò se mwen ki te bezwen. Se mwen ki te dakò. Mackenson, kounye a fò n ta pale ak misye pase balon an sanse se nan pye misye l ye. Anben tonton Dezirab nou pa ka fè anyen, nou pale avèk misye tonton Dezirab, nou pale a misye tonton Dezirab. Nou pale a misye, ban m pase misye mic la pou ou ankò. Tonton Dezirab pa nou non. Nèg la se li k pase mizè l nan raje a tonton Dezirab nou pa ka di anyen. Hein? Hein? Se pa mwen menm se manman m ki te renmen lajan ki te fè ki te ka fè sa rive se pa mwen menm. Fò l retounen ansanm ak m pase m vle retounen ansanm ak m. Pase m pa t ap janm meprize papa pitan m ake tout pitan m ankò pou m te mete yo deyò. M pa t ap janm fè sa. Fò l retounen. Kisa w di w menm? Menm lè ke se tiye li t ap tiye tèt li, m p ap tounen. M p ap tounen. Depi m deside m p ap tounen menm. Paske pou w wè yon granmoun mete w a dizè diswa deyò, fò w wè sa pa jwèt. M p ap ka tounen. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, t ap met, t ap fè anpil bagay, m p ap ka tounen. M p ap tounen menm, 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 m p ap tounen ankò. Ban m ba w konsèy, Dami. Ban m ba w konsèy. Ou wè nan lavi, frè m, nou tout fè erè. On konsèy m ap ba w. Si w vle aplike l, w a aplike l. Ou wè nan lavi, nou tout fè erè, pase se imen nou ye. Pa gen yon moun ki pa fè erè sou latè. E premye jès manmi fè pou mwen, m estime ke se yon gwo jès, li met ajenou nan pye w. Ke li pa ta sipoze fè antanke yon imen. Sa senpleman, si m te nan plas ou, m t ap etire tout ògèy yo, mete yo sou kote, pase pa bliye w gon pitit avèk pitit li. Lè w gon pitit avèk pitit li, se yon fanmi ki kreye. Mwen rekonèt ou soufri anpil. Mwen rekonèt ou pran anpil imilyasyon. Dayè mwen menm mwen se gason tou. M rekonèt soufrans ou. M rekonèt sa w andire avèk yon timoun nan men w. Petèt ou gendwa pa menm ka al travay paske fò w chache yon kote pou w mete l. Men avan tou, li li se manman madanm ou, li se manman pitit ou. Dayè li se bèlmè w, ou se bofis li. Sa vle di m ta mande pou Bondye pale nan kè w frè pa m. Ou wè si w fè sa, m garanti w, non senpleman Bondye ap beni w, men m ta swete manmi li menm, li pa antre nan yon seri de bagay ki pa gen anyen pou wè avè l. Lè w gen pitit ou, ki gen pitit li, ki gen papa pitit oubyen ki gen mennaj li, bay timoun nan chans pou l fè vi l avèk moun ke l vle a. So sèl sa m ap mande w pandan nou gen 9 la, 9000 moun, fè sa pou Bondye blòdè. Fè sa pou pitit ou a. Fè sa pou manman pitit ou a. Fè sa pou tèt pa w. E se si ke ou gen manman, ou gen papa. E si w pa ta gen manman, ou pa ta gen papa, m kwè manmi sa a, sa k pase l la la, s on leson l ap itil lòt moun k ap gade tou, e ou menm tou w ap parèt pi gran e w ap fè piblik la pi kontan si ou ta padone manmi e wè. Anben, ann gade, ann gade pou n wè kote, sou kisa misye Tonton Dezirab e, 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 se kisa, pandan ou gen 9000 moun k ap gade w la, nou gen 3000 sou, 3000 moun sou sou TikTok, 2000, 9000 sou Facebook, Sa bay konbyen 11000 moun kap gade w e se kisa ou menm ou kisa ou menm ou. Bon menm lè ke li te di map tiye tèt li menm lè ke li tap tiye m pap tounen e ni m pap tounen m pap tounen sa pa gen deside ladan m pap tounen m pap tounen ankò e ni m pap tounen sa vle di pou yon moun mete w deyò a dizè diswa pou Bondye ta pale enben Bondye ap ba w yon kè Bondye ap moutre w yon jan ka menm pou viv ansanm avèl pou mizè m ta rive pase ansanm avè bebe a nan menm pou kounya pou m ta rive fèl Menm sa, Bondye pap janm ka pale nan kè m kounya, m pap janm ka ni tou. Pitit mwen, m mande w padon, m mande w fè epizò, vini pitan, padone w, padone m, non konn padone, vini pitan, m pap fè sa ankò. Ou wè, si pitit la, manman pito te vin jwenn chans la, li tap bon pou ou tou ake pitit la, ou pa konprann? Li tap bon pou ou tou ake tout pitit la, paske li te ka itil ou, paske sa ko sèlman li gen. Cheri leve, pa met ajenou cheri. Leve cheri. Li tap bon sèlman li gen timoun. Li tap bon pou ou, ou pa konprann. Li tap ranmase nan manjaswa la, li te ka rive fè w pati menm. Ou wè, pa paske se pou mwen tou, wi, li te ka pa fè m pati, te fè w pati. Kiyès ki ta fè w pati a? Pitit madanm li an. An, sa vle di, ou vle di ke si ou dyaspora, ou te fè dyaspora pran pitit ou a, pitit ou a li menm, li t ap fè misye pati? Wi, te ka rive li fè li pati, te ka, se li ak li sèlman li gen timoun, li t ap bon pou ou, se paske m konnen li t ap bon pou ou tou, se sa k fè m te fè sa. Men m mande w padon, m fè efizan, ou mèt padone m pitan. A mwen menm, m p ap tounen. Pitan m kounye a se pitan m wi, e pitit gason m. Ou, an kounya se pitan w? M pa tounen, m p ap tounen. Sa k fè kounya l se pitan w? Demwazèl la, ban m foto a demwazèl la. Se paske m cho, m nan cho. Ou cho. M nan cho. Pou li a, paske li wè Bondye fè yon bagay pou ti gason an, kounya la li tonbe ap di sa, men se dyaspora li te vle pou ki te ka fè yon bagay pou mwen. Se paske li wè Bondye vin ap fè yon bagay pou ti gason an ki fè li di, o si m te. Tonton Dezirab, si w ap tande m, ou la tonton Dezirab, w ap tande m tonton Dezirab? Se paske li wè Bondye ap fè yon bagay pou ti gason an. Tonton Dezirab, m pa tande w byen, si w ap tande m. M ap tande w byen, m ap tande w byen. Pwoblèm ki genyen an, m aprann ke jan misye pale a, misye pran moun yo nan dyaspora, misye se di mwen menm, manman m se moun Jeremi, mwen menm papa m se moun Akè, m pale kreyòl piti piti. Se vizite m vin vizite, m pa vin pou m rete. M pa vin pou m rete. Misye di, m pati piti piti, se sa k fè lang mwen lou. Ou di lang nèg la te lou, pa vre? Wi. Lang li lou tankou, kijan l pale di w li pa ka, lang li te lou. Lang li te lou. Hein? Li pa pou rete, pa te konn sa, si se konsa li t ap ban m lang yo, m pa t konprann yo. Kouman w di lang li lou? Wi, lè l ap pale. Li pa t grandi Ayiti, li pa ka pale kreyòl. M pa ka pale kreyòl. Wi. Anben, men l ba la koke nan gagann nou kounya la. Se konsa li pran m nan djòl bourik la. Kijan l pran w? Li pran m nan. Kijan l pran w? M pa t konprann. Ou mèt di l. Li pran w nan kisa? Nan djòl bourik, se sa k fè li pran m nan kout pa konprann li ban m, paske m prèske pa ka tande lang yo li t ap ban m lan. M konnen se vre. Se sèl konsèy li pran m lan. M pa t konnen. Sa vle di poutèt li pale tankou lang li lou, tankou mwen m pa moun isi. M pa konprann kreyòl. Li pa tèlman konprann tou, li panse lajan li pral vide anwo li vre. Se sa k fè li di l ap retire m nan sitiyasyon m ye a, l ap fè pitit mwen an pati, l ap di yon bann koze, m pa t konprann. M pa t konnen se te konsa, konnen li vini m pa wè ankò. Sa vle di m te rive m fè sa, men m mande w padon pou paske m te fè sa, m pa fè ankò. M mande w padon, pitan. Wi, madam, leve atè a. Leve atè a, cheri, leve atè a. Ou pa konn padone. Ou pa konn padone, pitan. M mande w padon, ou tande. Leve non, cheri, leve atè a. Se ou menm, kijan w santi sitiyasyon sa ou menm? Ou menm, kouman w santi bagay sa? Bon, bagay la difisil, li dwòl pou mwen pase papa pitan m nan, men y ap pede di m li p ap ka asèpte m, li p ap ka asèpte m. Mwen m pa santi m ka viv menm. M ap retire tèt mwen paske m pa, men l ap di m li p ap ka asèpte m, li p ap ka asèpte m ankò. E mwen ki bezwen pou y asèpte m, pou m ka viv avè l ak tout pitit la. L ap di m li p ap ka asèpte m. Se manman m ki koz wi, se manman m. M pa tande w byen non tonton Dezirab, m pa tande w byen. Rele m fèmen rele m ankò. Ok. Alright. Wi. Voye request ban mwen m ap rele w, m pa ka tande w byen. Wi demwazèl, e sa m te di w la? E se kisa bagay la ye pou ou? Kijan bagay la ye pou ou menm? Mwen bagay la konplike paske li pa janm vle asèpte, ti gason an pa janm vle, madanm nan pa janm vle asèpte. Bagay la konplike genlè li pap janm vle asèpte jan lap di non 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 li pa vle. E mwen se pa sa m vle, se vle m vle li tounen ake m. M vle li asèpte li tounen ake m pi li ka vin rete ansanm ake m ankò ake tout pitit ake tout pitit m nan lakay la. Li ka vin rete lakay la ake m ankò si li pa asèpte mwen, m pap ka viv menm non. Ou pap ka viv? Non. M pap janm ka viv menm. Pou ti nèg la dakò. Paske mesye a ou pa li te gwo bout fanm men li fini nèt. Li pa dòmi mwen menm menm nan cho. Li mete m nan cho. Li di se li di si pa tiye tèt li, mwen swa m mouri, swa li fon pa pa. Se pou ti nèg la dakò, se pou li konn padone. Bondye padone. Men mwen m manman ti nèg la men m met ajenou devan l fò w ka padone m pitanm se pou w ka padone m pou w tounen ak madanm ou ankò. E pa mwen, e pa mwen, mwen ka fè tounen. Mete m deyò pou mwen, manman mete w a dizè diswa, manman w ti dam mete w deyò a dizè diswa, sa se jwèt li. Pitanm m te fè sa, m te fè sa li te ka bon pou ou tou, paske sa ko sèlman tifi a gen timoun. Tonton Dezi ap ekri nou. M pap tounen. Dyaspora pran m nan kout m pa konprann nan li te ka bon pou ou tou. Dyaspora di se dyaspora ye, li di te ka ede. Li pran nan kou pa konprann, banm pa, pa met ajenou, pa met ajenou. Li fè m, li ban m kout pa konprann nan, li te ka rive bon pou ou tou. M konnen li te ka bon pou ou tou, paske sa konsènan li gen timoun. Li ka bon paske se ou ki te, pou ou li ka bon, mwen li pa t ap ka bon pou mwen. Se pou ou, se pou ou, se sa k fè w te, si w panse li te ka, ou pa t ap mete m deyò, pou w mete m deyò a 10 è di swa pou w di m kounye a pou m ta tounen lakay ou a. Non, sa p ap fèt yon jou. Li p ap ka fèt. M tounen, sa p ap ka fèt. M p ap ka tounen. Ou pa wè bagay la fò ta di tankou yon teyat. Si m pa t jwenn misye nan raje, m t ap di se yon teyat li ye wi, Bèna. Si w pa tounen, konsi mwen wè lanmò a pral fè lakay la. Ki lanmò sa, Bèna? Paske si m pa mouri, tifi a di l ap tiye tèt li. Se paske manman m mechan ki fè manman m te fè sa, manman m pa te sipoze fè sa. Paske lè Juvesson ap travay, li pito rete san manje pou li ban m yon sandal pou m mete nan pye m, li pito rete toutouni chire pou li ka ban m yon rad pou m mete anwe make ti vit la pou nou viv. Paske li travay di, kenenpòt djòb sa lè li trape, li fè l pou li ka. Men si nenpòt djòb li trape, nenpòt djòb li jwenn. Wi, poukisa, poukisa, poukisa? Pou mwen menm ansanm ak ti vit la. Men poukisa, lè manman w t ap mete l deyò, poukisa w pa di manman w non pa mete l deyò? Mwen, li pa koute m, li di non timoun pa kòmande granmoun, se li, se li ki fè, li fè sa li vle. Li di timoun pa kòmande. Li di non m pa ka kòmande, m pa dwe kòmande, se li ki kòmande tèt li di sa m di, sa li di m se sa. Li di sa li di m se sa, se pou m asèpte epi mete papa pitan m nan deyò pou l asèpte dyaspora a. Men se pa mwen, m te di non, wi m te di non, li pa te dakò. Mesye, kisa, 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 kisa k ap fèt menm? M p ap tounen. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap tounen. M p ap ka tounen, m p ap tounen. Paske pou yon moun mete w 10 è deyò, 10 è di swa deyò ak yon timoun nan men m, pou m pran lari a sa, ansanm avè l, sa pa jwèt. Menm lè ke w te mete ak nou, li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen. E ni m p ap tounen. M p ap ka tounen, menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen. Sa vle di, Ki dènye, ki dènye pawòl ou ta renmen di? Paske nou vin kote yon moun, nou pral pale a moun nan. Ki dènye pawòl ou ta renmen di? Bon, dènye pawòl m ta renmen di, se ou pa pitit mwen tounen ansanm ake m, pou tounen vin viv ansanm ake m. Si pa fè sa, mwen menm, m p ap ka viv. M p ap ka viv, m ap touye tèt mwen, m ap pati, m ale byen lwen, m al tiye tèt mwen. Non, ou pa ka tiye tèt ou. M p ap ka viv. M p ap ka viv san li menm ake tout pitan m lan, m p ap ka viv. Se retounen m vle pou li retounen ansanm avè m. Se pou Benson konn padone. Se pou l aprann padone. M met ajenou devan w. Antanke w pitan m met ajenou devan w. M mande w padon. Se pou konn, se pou konnen se manman w m ye, m mande w padon. Lè w gon timoun ou mete ajenou, èske ou pa, èske ou, gen de ou ka mete ajenou ou pa kale l wi. Paske l obeyi de ou wi, paske li met ajenou. Li met ajenou devan w, se pou w padone l. Se pou Benson obeyi m kòm manman l. Kòm manman l, m p ap fè sa ankò, m p ap arive nan sa ankò. M p ap rive fè sa ankò. Ou p ap antre nan vi prive maranm ak tout pitan m ankò. Se ou menm ki fè yo, ki ou mete maranm ak pitan m nan deyò andedan kay la. Se pou w pa antre nan vi prive m ankò ansanm ak maranm ak tout pitan m ankò. Di w ou p ap antre nan vi prive m ankò, ou p ap antre nan vi prive madanm ak mari. Paske gen seri de bagay se mwen menm ansanm ak maranm pou ki fè avni a pitit mwen an. Ou pa gen seri de bagay ou pa dwe rantre nan yo. Se ou ki fè, se ou ki fè Benson, se ou ki fè e papa pitan m nan pa tounen ansanm ak m la. Wi paske ou te fè l twòp ou pa dwe pou mete l deyò a. Ou pa te gen dwa sa. Kounye a si te mouri la oubyen te e te pèdi lavi a ak tout pitit la la, ou t ap fè m pèdi tou de ni maranm ni pitan m, ou fè m pèdi tou le de ni papa pitan m nan. Wi alo? Wi. Wi Maggie. Wi Maguette. Mwen menm, mwen panse ke mwen konprann sitiyasyon ti gason an, jenòm nan, paske dam nan mete l deyò malonètman, epi se nan raje a ke w al sove l. Si gen posibilite Macken, ke w kapab mete yo ansanm, pou yo pa oblije retounen ka dam nan, bon, si yo vle viv ansanm, m panse akoz de bebe a, ou kapab fè aranjman sa a. Non, Maggie, se pa, Maggie, se pa mwen non cheri ki fè aranjman, paske. Non, si, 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 si. Wi, ban m poze misye kesyon, menm ke, gon moun ki di kon a ke, menm si se manman, manman ki fè sa, èske pa egzanp pa ka gon aranjman ki fèt? Paske se moun yo ki bay konsèy, se menm moun sa ki te ede w. Ou konprann Magi, gen kèk moun ki te souse. Èske ou santi ke tankou menm si e pa ta lakay manman, ou panse ka gon aranjman, sa se ou menm, m pa ka fòse w. Sa Non, m pap negosye. Non, m pap negosye. Menm lè te ka gen aranjman, m pap negosye. Menm jan li te fè sa, li ka rive si yon jou li ta rive, li ta di li ta jwenn dyaspora ankò. E si yon moun ta vini ankò, ò li jwenn dyaspora ankò, l ap tounen fè menm bagay la ankò, m pap ka fè l. M pap tounen. Oh! Se volonte pa l. So se volonte pa l, bon, m pa pe bay opinyon sou sa, paske sa, se volonte pa l, donk se li sèl ki konnen kisa ke l andire nan tan sa. Men yo fè misye plis mal ke nou panse, Bèna. Yo fè w plis mal ke nou panse. Wi, paske pou yon moun defini ke yon moun pa te arive fè w mal. Pou yon moun fè w koulè mal konsa 10 è di swa li mete w deyò nan yon kay li gen. Sa vle di sa, li dispase. Sa vle di pou soufrans sa vle di ou mete m deyò a 10 è di swa, m gen yon timoun nan men m. Pou m pran ti pit la, pou m pran lari ansanm avè l, pou m jis pou m ta oblije pou m ta pran timoun konsa, sa vle di pou m ta rantre lakay ou an. M pap, non sa pap fèt. Menm lè ke li tap tire tèt li, li tap fè lòt demach. Menm si w pa vin lakay mwen, ou ka fè yon ranjman, ou ka fè yon ranjman, ou ka mete w lòt kote, ou mèt rekonsilye ak madanm ou, konn pou ti pit la, pou nou fè avni. M pap rantre nan koze an nou ankò, m pa wè gwo kote nou ye ankò. M pap rantre nan koze ankò. M pap rantre nan koze Magi ankò. Ou di ou pap rantre nan koze ankò? Non, depi ya rive, i met yon lòt kote ak madanm li, m voye. M pa nan konn koze ankò. Sa vle di, wè, baby wi. Sa vle di ou pap antre nan koze ankò. M pa fè l konfyans dam nan. Non, dam nan, se dam nan ki kraze wi. Tankou demwazèl la gen tò pa l tou. Men pwoblèm nan chita, se dam nan ki kraze relasyon. M pa konn si moun si w dakò avè m wa di wi. Paske ou konnen, yon moun pa ka vini, ou pa menm konn timoun nan dyaspora. Ou mete l deyò. Epi w di l vin pran timoun nan ankò. Epi w fè l ret nan raje. Wè kounya misye souri lap ri. Sa vle di misye pa menm gen, kè misye pa menm melaje tankou pou l ta di w. Bagay la ba misye pwoblèm menm non li menm la. Non, kote m fè dam nan tò, se ke lè manman an te mete l li deyò avèk pwòp pitit li, se pou l t al dòmi lan raje a nèg li, paske si l te renmen. Manman te di l kon ake, wi manman l te di l ap mete l deyò. Sa, kisa manman w te di w? Margaret sou ligne nan. Sa manman an te di w? Li di l ap mete m deyò tou, l ap mete m deyò tou depi ke m pa aksepte pou dyaspora a ka dakò ansanm ak m pou m pati. Li di se pou m dakò a sa dyaspora a di. Li di depi m pa dakò l ap mete m deyò tou. Kounye a m pa. Men èske ou te gentan kouche ak dyaspora? Non. Sa vle di m t ap tann li te fè, m t ap tann li te fè sa li t ap fè pou mwen anvan. Poukisa w pa t al jwenn pitit ou? Gon moun ki di kon ake poukisa w pa t al jwenn papa pitit ou? Poukisa w pa t ale? Manman m ki t ap plede ban m presyon, li di konsa depi m al jwenn pitit la, li pa konnen ede mwen ankò menm menm kounye a m vin krent epi m vin pa t ale. Ti Bazil ou dan, ti Bazil ou dan lè. Wi. E frè m, mwen m ap bay misye konsèy sa menn. Jan misye kanpe a, e konsa m te ka kanpe tou. But, kounye a la nou gen nenpòt 10 000 konbyen moun k ap gade nou. Si misye ta vle chanje may li, yo te ka fè misye al yon lòt kote avèk fi an, ou konprann? Paske gen. Wi, se sa nou di misye wi. Tande, ban m redi l ankò, tande. Men sa moun yo di. Sa se, e pa mwen, m p ap fòse w. E daprè jan plizyè moun rele la, ki renmen travay la, Ti Bazil, Mari, tout moun se moun ki sousye de travay la, ki renmen travay la. Yo di ke si w pa ta vle pou w al bò kote manman fi a, èske sa pa ta ba w pwoblèm pou w ta deplase pou w ale viv avèk fi a yon kote apa, paske se manman an te gwo enfliyanse, menm si l te viktim tou. Demwazèl la pou mwen se yon viktim. Yo di se manman an ki te enfliyanse. Sa vle di, èske, kijan w konprann sa ou menm? Menm lè ke li t ap, li te di m l ap tiye tèt li, li t ap fè lòt demach, m p ap tounen depi m deside, m deside nèt m p ap tounen, ni m p ap tounen ankò. Bon, nou pa ka fòse l, nou pa ka fòse l, e li konn mizè. M di m p ap tounen, m p ap tounen. Nou pa ka fòse Sa vle di li t ap deside di l ap tiye tèt li. Ok, Bazil. Se pou manman l degaje, m p ap tounen. Kyèt. Misye, misye, ou gen, yo, ou gen 10 000 moun k ap gade w la, wi, patnè. 10 800 moun, wi. TikTok la fèmen, wi. Ou te gentan gen 3600 sou TikTok la, wi. Sa vle di la, ou kanpe rèd la, wi, frè. Wi, m p ap tounen. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, li t ap fè lòt bagay, l ap degaje avè manman l, m p ap tounen ankò. Kyèt, mesye. Bagay la grav wi, frè. Se di ou pa nan tounen la menm. Non, m pa deside tounen. E ni m p ap tounen, kon m pale m di m p ap tounen, m p ap tounen. Sa vle di. Menm lè ke ta gen yon lòt demach, wa pandan ke li di l ap tiye tèt li, ta rive, fè, m p ap janm tounen, ni tou m p ap tounen, m p ap janm tounen ankò. Menm lè ke li t ap pise tèt li la devan m la, m p ap tounen. Bòs Bèna, ou gen 1800 moun k ap gade w la Bèna, paske ou menm, e menm fanatik misye ou te ye, paske ou genlè ou pa t dakò pou misye tounen tou Bèna. Mwen jiska prezan sèl kote m kanpe wi. Kouman sèl kote ou kanpe? Bèna, e ti mo ou ka pale avèk moun yo la, paske ou gen 10800 sitwayen k ap gade w la. Bèna, se di ki kote ou kanpe ou menm? Tout moun yo konn kote m kanpe. Sèl kote m kanpe. Moun, tout moun ki nan live la nèt, yo konn kote m kanpe. Kote yo kanpe a, e la m kanpe tou. E kote misye kanpe, e la m kanpe tou. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Mezanmi woy! Mezanmi woy! Madam, jan m wè bagay la pa gen espwa non. Kisa, èske kisa w regrèt? Kisa w regrèt de sitiyasyon sa? Sa w genyen? Èske kisa w regrèt de sitiyasyon sa? Kisa m regrèt se pou paske tifi a di si l pa li pa jwenn papa piten ak piten li l ap tiye tèt li oubyen mwen li ki di tèt li m wè m ka pèdi vi an m tou nan sijè sa nan ka sa m wè m ka pèdi vi an m tou nan ka sa menm si nèg la pa vle obeyi menm. Men se ou wè lè moun ap fè moun pase mizè mesye. Mizè a gon lè l rive li antre nan rasin kè moun nan wi. Se di nou mwen menm avè w nou pyès nou nou ka vle misye fè sa men nou pa ka enpeche l. Paske se li k konn ki mizè l pase. Hein? Kon. W ap toufe pale non. Men 11000 moun kanpe. 11000 moun kanpe rèd NBS se lavi. Wi, ann ale non cheri. E m kontan paske m wè de se de bon NBS k ap rele bay. Ban m konsèy ou cheri. Paske ou konn travay la travay pa nou l ye. 11100 moun kanpe rèd tankou ke makak. 11100 moun kanpe rèd. Tout se NBS. Welcome, welcome family. E Maken cheri, ou wè depi yè map di w a Bèna map mache, pase jan Bèna te kanpe a. Ti gason sa lè m wè la bebe a m se manman pitit, m kriye, m kriye, m kriye Maken. Kè m fè m mal pou jèn jan an. Yon bèl ti gason m di Bondye nan pwòpte l pa ye ki fè l look konsa. Ni bebe a Bèl bebe. Mezanmi NBS tande. Soufrans pa dous se sak fè tout jèn nou yo ki plen edikasyon kite Ayiti yo vide nan Biden menm si yo pa nan grangou gen ladan yo Ayiti men yo ka dòmi byen bò isit yo antre mizè pa dous cheri ti gason an e manman manman son jèn moun. Ou pa oblije aksepte l paske se manman w li ye. Se manman w li ye, ou ka menm lè li te oblije fè m fè sa, men ou ka padone l paske Bondye konn padone moun. Ou ka oblije padone l pou mwen. Papa pitan m pou nou retounen. Pou nou retounen ou ka oblije padone. E m bezwen w retounen avè m. Se pou tan m pap tounen. Hein? Se pou tan m pap tounen. Sa vle di w pa nan tounen. Menm lè ki tèt li m pap tounen. Donk kisa ki fè w, tankou menm mwen menm m sezi, kisa ki fè w ou fèm de, tankou kisa? Kisa ki plis tankou fè w di non? Se di, nan sans la pa gen moun k ap gade la ki ka fè w tou, ou pa nan tounen? Non m pap tounen. Paske pou mwen mizè ke m te konn pase ansanm avè l, pou jis ke li ape manke ka fè pou pitit li a, li rive ò li jwenn dyaspora, li mete m deyò a dizè diswa. Ou mèt pale wi. M pap ka tounen. E menm lè ki ka tiye tèt li, m pap ka tounen. Pase jan l fè a, menm si l jwenn yon lòt bagay, lè ti gason an vin pa gen nan men l ankò, l ap kite ti gason an. Se pou tifi a chache wout li. Mezanmi. Ti gason p ap tounen avèk li. Non, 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 m pa aksepte. Woy. 100%. Pou ti gason an kenbe la, kenbe la. Woy. Bondye ap moutre l jan pou l viv. Piga l tounen avèk tifi a, avèk tifi a son vye moun li ye. Menm si manman w te di w kite ti gason an, se pou te kouri al nan raje avèk. Si l te renmen ti gason, li pa renmen ti gason an, li renmen lajan ti gason an ap fè ba li. M pa dakò. Sa e moun ki te sipòte misye yo kap pale la. Anben ok manman. Ok bye. Ok. Se bagay la konplike la wi mesye. Bagay la konplike la. Mwen m wè nwa mwen. Men jan m wè misye bagay la pa gen anyen kap fè misye tounen non. Non, pap tounen. Menm lè ke m gentan di w sa deja, menm lè ke li tap tiye tèt li la devan m la, m pap tounen. M pap janm ka, m pap janm ka tounen paske se dyaspora li ta rive tou, li ta rive jwenn ki fè li te mete m deyò a dizè diswa, sa vin pèmèt m pap ka tounen. Menm lè ke, pandan ke li di l ap tiye tèt li, la devan m la l ap fè seri de m pap janm tounen. Ni m pap tounen. Pa gen lòt deside ankò, m pap tounen. Ou pa nan tounen? Non. Anben demwazèl, gon moun nou pral pale avèl la, Ki dènye bagay w ap, w ap, w ap, w ap, w ap, live la gentan ba, ki dènye bagay w ap di la? Dènye bagay m ap di, papa pitan m vle tounen ansanm ak li, men li pa vle. M ka konsyan se manman m ki te fè m te fè sa, men li ka padone m tou. Li ka padone m. Li ka padone m paske m se pa fwèt mwen ki fè m fè sa. Li ka padone m, m ap mande li padon paske m te fè sa. W ap mande l padon? Wi. M mande l padon paske m te fè sa. Tanpri, aksepte m non. Aksepte m non, m mande w padon. M mande w padon, papi, m vle w retounen ak tout pitan m la pou vin jwenn mwen. M p ap tounen. M vle w retounen. M p ap tounen. Leve non cheri, pa ret ajenou. Gen kè di.